Bonswa, kèlkeswa kote w ap gade videyo sa, m salye w trè fò. Se yon imans plezi pou m avèk ou pou twazyèm videyo ke m te anonse w la. Pa kont, m ap mande w pou w kapab fè zanmi w gade l, abòne chanèl la e m si e sèten yo p ap regrèt. E m kontan, m fyè pou m avèk ou pou twazyèm videyo sa. Videyo ke m pote pou w jodi a, li titre La délinquance juvénile. La délinquance juvénile. Kote mo sa sòti? Etimoloji mo sa vyen di laten delinquentia, ki vle di fot, deli, krim, peche aparante, oubyen m te kapab di mank a son devwa. Delenkans se youn nan bagay kòmsi ki ap wonje sosyete a sè dènye tan e ki bay anpil pwoblèm. E m te kapab di ki koz delenkans jivenil an Ayiti oubyen nan sosyete ke n ap viv la? Kote koz? Kisa k koz bagay delenkans sa? Kisa k koz delenkans jivenil la? Premyèman m te kapab di se lapovrete. Povrete se youn nan bagay ki koz delenkans lan, sitou jèn yo lè y ap leve yo pa gen mwayen, sa konn koz gwosès prekòs, sa konn koz ke timoun sa li devni nenpòt bagay, ap kenbe zam nan lari, se akoz lapovrete, li pa ka jwenn manje pou l manje, li oblije debouye l. Enfliyans eksteryè, sa timoun nan ap tande, avèk moun ke l ap fwote, m te kapab di sa ke l ap gade atravè lè tele, pitit ou pa sipoze kite l gade nenpòt bagay. E sa, se youn nan dezyèm mwayen ki kapab koz delenkans jivenil lan. Li kapab di edikasyon adolesans. Lè w pa fè edikasyon pitit ou, se la rezon pou lakèl timoun sa, moun k ap fè edikasyon l deyò a, sa ke w pa vle di l la, e toutafè nòmal, li menm, sa ke l ap tande, sa l vin ap aprann ke paran l pa t di, se te nòmal, l ap fè nenpòt bagay nan sosyete a. Analfabetism, sa vle di, nou menm, m pa mande w kòmsi pou ta filozòf ekstraòdinè, men fò w gen ase de kapasite pou ofri, pou bay timoun ou yon liy a swiv. M panse se 4 eleman sa yo, m te kapab di ki koz, m te kapab di delenkans jivenil. E sitou, konsekans ki pral gen aprè lè timoun sa delenkan oubyen delenkant, pral gen vòl, agresyon. Sa vle di, se toutafè nòmal si timoun sa pa gen mwayen, jèn gason sa l ap leve, li pral kanpe, kanpe bò lari a, veye yon moun k ap pase, veye yon zanmi, kèlkeswa moun k ap pase a, epi li pran sa k sou li, li rale zam, li di ban m sa k sou ou. Vyolans vèbal. Sa vle di, jèn sa oubyen jèn fi sa oubyen jèn gason sa, l p ap respekte moun. L ap di nenpòt bagay, l ap afiche nenpòt konpòteman. E l ap pran plezi l fè nenpòt bagay nan sosyete a. E li pa gen pwoblèm pou l kanpe nenpòt kote, pale nenpòt kòman, ap fimen, bwè, fè nenpòt bagay si w nan yon jèn gason nan laj ke l ye, l ap komèt de aksyon, l ap fè de bagay ki parèt biza. E w ap poze tèt ou kesyon, kote sa prale? Ki kote sa sòti? E sa pral mande, non sèlman pral gen vyòl, pral gen vòl tou. Sa vle di, delenkans jivenil la, l ap fè jenès la fè nenpòt bagay, l ap fè jenès la fè sa l pa t dwe fè, l ap fè jenès la aji nenpòt kòman, l ap fè jenès la fè de bagay ke menm nou menm nan sosyete a, nou menm paran nou pral wont. Youn nan konsèy ke m gen pou nou, fè edikasyon pitit nou pou l pa devni yon delenkan oubyen yon delenkant nan sosyete a. E sa pral fè nou gen anpil pwoblèm e n ap rive nan yon sitiyasyon nou p ap ka viv alèz. Konsèy mwen pou nou, se bay timoun nou edikasyon e nou menm jèn, jèn fi, jèn gason, ale lekòl. M te kapab di pratike sa yo ban nou lekòl la. Pran avni nou oserye demen si Dye vle pou nou pa yon wont nan sosyete a. Se te yon plezi pou m te avèk ou pou m te pote ti kout videyo.